Fowòm Jamayik kounye a, pa gen anyen ki etone nou. Nou te panse se ta pral sa l ye a, sa l te ye a. Yon fowòm kote anpil moun t ap fè entèvansyon, anpil pawòl t ap pale, epi yo tounen lakay yo. Reyalite nou gen la a, se pa yon bagay k ap chanje konsa. Fowòm lan gen avantaj, li pèmèt sandout anpil moun nan caricom lan mye konprann dosye Ayiti a. Yo byen mezire anplè li e si gen de betiz y ap di kounye a, se volontèman y ap di yo. Yo pa ka di yo pa konnen. Pwoblèm lan, yo ekspoze l devan yo. E yo sipoze konprann li kounye a. Yo sipoze konprann. Yon nèg ki pran yon pouvwa, li pa gen okenn legalite, ni lejitimite, li kenbe pouvwa a. Yo konprann sètènman kounye a e pi byen, atik 149 konstitisyon 87 la, yo konn site pou bay misye yon baz legal oubyen konstitisyonèl, li pa nan atik 149 sa a ditou. Paske atik 149 sa a ba li pa plis ke 120 jou pou l fè eleksyon. Yo sipoze konprann tou ke mesye sa a, li se tout bagay. Li se prezidan, li se premye minis, li se minis enteryè, minis jistis, li minis defans, li chèf e konsèy siperyè polis nasyonal, e siman li lòt bagay ankò, wi, se kapab konnen nou pa konnen. Yo sipoze konnen tou, apati de fowòm sa, pa gen ankenn enstans de kontwòl. Pa gen pèsonn moun ki konn sa Ariel ap fè, sa l vle fè, ki lè l ap fè sa l vle fè. Pa gen pèsonn moun ki konnen konbyen kòb li gen nan men l, konbyen kòb li angaje nan tout inisyativ l ap pran. Pèsonn pa konnen. Donk, etranje ki te bezwen byen konprann, mwen sèten gen anpil konpatriyòt ki fè yo konprann, ki fè yo wè. Yo fè sètènman etranje sa yo wè. Konsansis misye chita sou li a, se yon konsansis limite, e gen anpil, anpil, anpil sektè ki pa rejwenn misye nan konsansis li fè a. Kidonk, li parèt klè pou anpil moun ki te la, sitou dè etranje, eleksyon misye di li pral fè, se eleksyon li pral fè ak yon ti klik e pou yon ti klik. Omwen se avantaj fowòm sa. Gon lòt aspè nan kesyon an tou, yo dwe vin byen konprann, yo dwe vin konprann kesyon prezidansyèl la. Kòman gon bann desizyon k pou pran nan sistèm pa nou an avèk konstitisyon 87 la, epi menm nan istwa politik nou, gon bann desizyon ki pou pran, se yon prezidan pou ki pran yo. Kit se yon prezidan eli, kit se yon prezidan tranzitwa, pwovizwa. Men yon prezidan. E lè yon nèg pran responsabilite, tout responsabilite chèf leta, pa egzanp, w ap nonmen jij nan lakou de kasasyon, prezidan de lakou de kasasyon, ou bay tèt ou yon pouvwa ou pa genyen. E donk, w ap angrave kriz la, w ap rann bagay la pi konplike. E moun ou mete yo, e ou pa gen yon konsansis, ou te ka fè l, men ou pa gen yon konsansis laj pou ki otorize yo, ki ta kapab ba w lejitimite. Li pa t ap ba w legalite non, men li t ap ba w lejitimite. Donk, lè ou pa genyen lejitimite sa a ki chita sou yon vast koalisyon oubyen yon vast konsansis, ou mete peyi a nan plis bouch louvri. E se domaj ou jwenn de moun ki aksepte jwe jwèt la avè w. Paske moun sa yo, yo mete kredibilite yo a risk, e pi devan, y a pral regrèt sa yo te fè. Donk apwòch pou nou rezoud kriz la, se apwòch de tabli verite sou kriz la e pran kouraj nou a de men pou nou fè sa nou dwe fè pou nou kapab aplani difikilte yo. Donk se omwen sa mwen kwè e fowòm Jamayik lan sèvi. Bon, mwen wè yon bagay k ap sikile, m pa konnen si li reyèl, asavwa, gen yon deklarasyon ki fèt ke plizyè moun siyen, men ki pa vini anyen de nouvo, ki vini avèk nesesite, ankò yon fwa, pou yo genyen yon kolèj prezidansyèl, nou te konn istwa sa deja, nesesite pou yo gen yon lòt gouvènman avèk yon premye minis, yo pa di kiyès, e epi yo mande tou pou gen yon enstans de kontwòl gouvènman an. Bon, se rien de nouveau. Se rien de nouveau. Se yon reyafirmasyon. E se te pozisyon plizyè lòt sektè. Alò, sa tou,